Bonswa tout zanmi, fanmi, se Teklik yo. Mwen kontan ansanm avèk ou nan videyo jodi a. Mwen pral prezante ou paspò ayisyen an. Bon, ou ka di m, paspò ayisyen an. Bon, mwen gen paspò ayisyen an, m konn sa k ladann deja. Poukisa l bezwen prezante m paspò ayisyen? Bon, se pa vrèman paspò a m pral prezante w non, men m pral prezante w yon paj anndan paspò a ki kapab itil ou a kenpòt moman. Paj paspò sa a mwen menm fèk dekouvri l. Petèt ou menm ou te kapab dekouvri l deja, konsa tou, sa ka rive ou pa t janm wè l anndan paspò a menm jan ansanm avèk mwen. Nou pral swiv ansanm kòman paj paspò sa a ye, kisa ki ladan l. Men avan m kòmanse prezante w paspò a, kite m mande w, si ou potko abòne avèk chanèl la, fè sa. Abòne ansanm avèk nou. Klike nan ti bouton wouj ou wè ki anba videyo a, otomatikman sa ap di ou enskri sou chèn nou an, kenpòt videyo nou moute w ap gen chans pou w jwenn li. Pataje videyo avèk lòt zanmi w, yon fanmi w. Toujou fè kè nou kontan avèk yon pous, yon me gusta, yon like, yon kòmantè, sa ap fè nou plèzi anpil. Nou pap pèdi twòp tan paske n pa vle videyo jodi a long menm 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 menm. N ap pral prezante w paj paspò sa a. Ansanm, ann swiv. Byen, mwen prezante nou jan nou wè la, sa se paspò Repiblik Dayiti, paspò avèk gwo bout palmis li sou li. Kèlkeswa kote ke nou rive, nou wè palmis sa a, Repiblik Dayiti, sa vle di nou gentan wè sa a se peyi nou. Nòmalman, Repiblik Dayiti ba nou paspò a avèk 32 paj, men gon pakèt paj nan paspò a ki pa pou nou. Si nou gade byen, nou wè premye paj la, Leta ayisyen pran l pou l di paspò a se, nou wè li, mèt paspò a se yon sitwayen ayisyen nan non gouvènman Repiblik Dayiti. Ministè Enteryè priye otorite peyi zanmi Ayiti yo pou yo asepte kite moun nan pase lib enpi ba l fasilite ansanm ak pwoteksyon li bezwen. Paspò a se byen Leta ayisyen. Se menm nan ki la an fransè nan dezyèm pati a la, se menm nan ki la an fransè. Nan dezyèm paj paspò a, Leta pran l pou l mete enfòmasyon moun yo. Twazyèm paj paspò a, Leta sanse ta pran l tou pou l mete enfòmasyon epi mete logo l sou li, ologram ni. Ok. Katriyèm paj paspò a la, se li menm nou pral pale w de li a. Men avan tou, nou gade, nou wè dènye paj paspò a ki se 32èm nan tou, Leta ayisyen pran l tou. Leta ayisyen pran l pou l di paspò a se byen Leta ayisyen. Anyen pa dwe chanje ladan li. Mèt li dwe pwoteje li, an palan de mèt paspò a. Se mèt paspò a sèlman ki dwe sèvi avèk li. Pou paspò a valab, fòk li pote siyati mèt li. Tanpri, bay tout enfòmasyon yo mande. Mèt paspò a se yon sitwayen ayisyen, Ministè Enteryè. Se fransè a ki tradui la. Ok? Sa se pati kreyòl, sa se pati fransè a. Poukisa m di katriyèm paj la li gen anpil enpòtans pou nou? Ann gade byen pou n wè. Premyeman, li pèmèt ou ekri adrès ou. Kòm trè souvan nou chanje adrès, souvan nou chanje adrès, si n pa ta vle ekri adrès nou la, nou kapab ekri nimewo telefòn nou. Nou ekri nimewo telefòn nou avèk yon ti nòt. Mwen menm m pral ekri pa m nan, kou m fin fè videyo sa, m pral ekri adrès mwen avèk nimewo telefòn mwen la a. Poukisa? Anpil fwa paspò a ka pèdi, yon moun li tonbe nan men l ki gen bon kè, sèlman li ouvri paspò a la a li wè swa adrès ou, swa nimewo telefòn ou, li kapab annik pran telefòn li, li fè yon apèl, li rele w, li di, ey, paspò w pèdi tèl kote, fè efò pou rive jwenn li. Pa egzanp, gen yon zanmi ki gen yon paspò ki pèdi. Paspò a ap fini jis an 2027. Paspò a gen yon viza 1 an sou li, yon viza dominiken 1 an sou li. Zanmi ki jwenn paspò a pou lòt zanmi an fè anpil estrateji. Li fè foto l voye sou Facebook, li fè foto l pibliye sou WhatsApp. Jiskaprezan, mèt paspò pa janm ka arive jwenn paspò a paske tout estrateji zanmi an fè a pa janm rive sou mèt paspò a. Men, kite m di w, si sèlman li te gen yon nimewo telefòn ekri la a sèlman, zanmi an t ap annik fè nimewo telefòn nan rapidman, li t ap antre an kominikasyon avèk paspò a, li t ap jwenn li. Poutèt sa, mwen jije byen ke pati sa li gen anpil enpòtans pou mwen. Ou menm tou, paspò pa w la, se poutèt sa leta met sa, pati sa ladan l, se pou w ka ranpli li, swa avèk adrès ou oubyen nimewo telefòn. Nimewo telefòn nan gen plis enpòtans toujou pase la, depi yo rele w, yo pa ka pa jwenn ou. Si ke, nan dezyèm pati a l di, si gen aksidan oubyen lanmò, men ki moun pou nou avèti. Si pa egzanp ou ta rive swa yon aksidan, oubyen paspò a pèdi tou, si paspò a pèdi se yon aksidan wi li ye. Kiyès yo ka rele pou di sa? Kiyès yo ka rele pou mande? Eseye ranpli sa nan paspò pa w la. L ap fè w byen anpil, ou pa konnen, jan pwovèb la di a, sizanka, pa ka. Epi ou ka di, kisa li ye pou ou? Kisa moun sa ou ranpli la a? Kisa li ye pou ou? Ekri kèlke ti enfòmasyon. Paj sa a, an reyalite, mwen prezante w li ankò. Ou kapab ranpli li nan paspò a, paske a kenpòt moman li kapab sèvi w. Si ou te renmen enfòmasyon an, fè nou santi l anba videyo a avèk yon kòmantè. Sa ap fè nou plezi anpil. Nou ap kite ou la, m espere menm jan mwen menm pral ranpli paj sa nan paspò pa m nan avèk yon plim, ou menm tou, w ap ranpli l paske sa kapab ede w a kenpòt moman. Ou pa konn kilè paspò w ap pèdi, ou pa konnen kilè petèt ou ka fè yon aksidan, ou pa konnen. Men, pou yo antre an kominikasyon swa avè w oubyen avèk yon manm nan fanmi w, m panse l ap fè du byen. Ranpli l, menm jan m pral ranpli pa m nan. An nou rete la, n ap kwaze nan yon pwochèn videyo. Tchaw tchaw.